Sèvitè Bondye ap pase, aplodi, aplodi. Kriye alelouya. Leve men w anlè, kriye alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Levanta tus manos. Aleluya. Ponte de pie, ponte de pie. Glorificado sea el nombre de Cristo. Avèk yon adorasyon nan bouch ou, alelouya, yon mo de rekonesan, yon mo, alelouya, de remèsiman. Di Bondye jan w renmen l, di Bondye jan l fidèl, di Bondye jan l gran, di Bondye, alelouya, jan li gran nan lavi w, di Bondye jan li fidèl. Alelouya, pa gen moun tankou Bondye, pa gen tankou Bondye. Avan lemond te mond, pa t gen youn tankou Bondye, p ap genyen aprè Bondye, paske l se Bondye, paske l se Bondye, paske l se Bondye. No hay nadie como Dios, no hay nadie como Dios, no hay nadie como Dios. Antes que el mundo fuera, no había uno como Él. Aleluya. Y no hay nadie como Él, no habrá nadie como Él. Él es el único Dios, Él es el único Dios, Él es insuperable. Aleluya. Él no tiene rival, Él no tiene rival, Él no tiene comparación, Él no tiene comparación, Él no tiene comparación. Levanta tu mano por un segundo, adora a Dios, adora a Dios por un segundo, adora a Dios, aleluya, adora a Dios, aleluya. Las cadenas se rompen, levanta tu mano por un segundo. Las cadenas se rompen en el nombre de Jesús. Hay cadenas que se rompen, hay cadenas que se rompen, hay enfermos que son sanados, hay enfermos que son sanados. Si tú lo crees, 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 verás la gloria de Dios. Si crees, verás la gloria de Dios. Aleluya. Levanta tu mano por un minuto más. Aleluya. Bendito sea el nombre de Cristo. En esta hora los ángeles del cielo están conectados con nosotros aquí. Aleluya. Los 24 ancianos están conectados. Millares y millares de ángeles están conectados. Están diciendo santo, están diciendo Dios, tú eres bueno. Dios santo, santo, santo. Jehová de los ejércitos. Toda la tierra está llena de tu gloria. No te escucho, no te escucho. Aleluya. Abre tu boca, abre tu boca. Aleluya. Hay poder en la alabanza, hay poder en las adoraciones, hay poder. Tú tienes poder en tu boca, tú tienes poder en tu boca, tú tienes poder en tu boca. Aleluya. Tú tienes poder en tu boca. Si viniste cargado, si viniste cargado, turbado, confundido, levanta tu mano. Se va la carga, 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 se va, se va, se va la carga, se va la duda, se va la turbación, se va la turbación, se va la frustración, se va el mensaje negativo. Fuera, fuera, mensaje negativo, fuera turbación. Ahora te reprendemos en el nombre de Jesús. Mensaje negativo. Ahora te vas, te vas de aquí, te vas de aquí. Suelta la mente, suelta la mente, suelta la mente ahora, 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 suelta la mente ahora. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Suelta la mente ahora. Levanta tu mano, cierra tus ojos, aleluya. La carga se va, la carga se va, la carga se va ahora, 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 la carga se va ahora. En el nombre de Jesús, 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 en el nombre de Jesús. Se va, se va, se va, se va, se va, se va, se va la carga. Levanta tu mano. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Levanta tu mano. Hay poder en el nombre de Jesús. Se va, se va la carga. Se va el diablo, se van los demonios. Se van, se van, se van ahora. Espíritu inmundo, suelta los cuerpos ahora. Suelta los cuerpos ahora. Suelta los cuerpos ahora. Meterse al diablo, serpiente antigua. Suelta los cuerpos, suelta los cuerpos, suelta, suelta los cuerpos. Ahora, ahora, ahora. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, hay liberación en la sangre de Cristo. Hay liberación en la sangre de Cristo. Hay poder en la sangre de Cristo. Hay libertad en la sangre de Cristo. Hay sanidad en la, aleluya, en la sangre de Cristo. El rubio de Galilea está aquí. Jesús está aquí. Jesús está aquí. El rubio de Galilea, el que sanó a Bartimeo, el que sanó a la mujer del flujo de sangre, está aquí, está aquí. Aleluya. Deja que él te abrace, deja que él te abrace. Kite Bondye abrase w aswè a. Jezi la, Jezi la, Jezi la. Kite l abrase w, kite l abrase w, kite Bondye touche w. Ou menm ki twouble, ou menm ki dekouraje, ou menm ki pa genyen nan batay la, ou menm ki twouble la, ou menm ki malad. Ah, tienes poder. Dios. Ese es el nivel. Aleluya. Hay una guerra, hay una batalla. Pero Jesús es el ganador. Jesús es el ganador. Levanta tu mano, levanta tu mano. Sacude tu mano, sacude tu mano, sacude tu mano, sacude tu mano. Se va la fibroma ahora, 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 se va el quiste ahora, se va la presión alta, el espíritu del diablo, de la enfermedad. Suelta los cuerpos, suelta los cuerpos, suelta los cuerpos, azúcar, suelta los cuerpos. Ahora, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, espíritu del diablo, de hipocresía, espíritu de hipocresía, suelta, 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 suelta los cuerpos, suelta la boca, suelta. Hay gente que no puede adorar todavía, hay gente que no puede abrir su boca todavía. Gen moun jiska mentnan ki pa ka louvri bouch yo. Gen moun jiska mentnan ki pa ka adore. Gen moun jiska mentnan ki pa ka di Bondye. Alelouya. Mwen deklare tout moun isit. Mwen deklare tout moun isit. Tout sit tonbe, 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 tout sit tonbe. Tout espri, tout dyab ki rann moun bèbè, ki rann moun bèbè, ki rann moun bèbè, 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 lespri bèbè, sòti, lespri bèbè, tonbe, lespri bèbè, disparèt. Ke pèp la adore, ke pèp la adore, ke moun adore, ke jèn fi adore, ke madanm marye adore, ke marye a kapab adore, kapab adore. Leve men w, leve men w, leve men w. Alelouya. Leve men w, leve men w. Alelouya, nenpòt bagay ka pase nan moman sa. Alelouya, si w kwè nenpòt bagay kapab pase nan moman sa. Si w kwè nenpòt bagay kapab pase nan moman sa. Paralize yo ka mache, soudè yo ka tande, bèbè yo ka pale. Alelouya. Gen mirak, gen mèvèy, gen operasyon ki kapab fèt kounya la menm. Si w kwè, e nou nan batay la, e nou nan batay sa, e nou nan batay sa. Leve men w anlè, leve men w anlè. Alelouya, siento la gloria de Dios está aquí. La gloria de Dios está aquí. La presencia de Dios está aquí. Deja que Jesús te toque. Deja que Cristo te toque. Deja que Cristo te toque. Deja que Cristo te toque. Levanta tu mano. Levanta tu mano. Levanta tu mano, levanta tu mano. Levanta tu mano. Levanta tu mano. El reino de las tinieblas trastornado ahora. El reino de las tinieblas trastornado ahora. Hay un pleito, hay un pleito, una guerra. Siento guerra, siento batalla, siento pleito. Yo siento pleito aquí. Yo siento guerra aquí. Conéctate. Yo siento batalla. Levanta tu mano. Levanta tu mano. Santo, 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 santo. M santi batay, m santi gè. M santi batay nan lespri m, m santi batay. Mwen santi batay aswè a. Mwen santi batay. Nenpòt bagay ka pase kounya la menm. Ah, mwen santi batay. Leve men w anlè, leve men w, kote sòlda yo? Kote sòlda yo? Kote sòlda yo? Kote sòlda yo? Lespri Bondye di mwen, rale epe w, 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 rale epe w. Sòlda nan batay, sòlda nan batay pa ka dòmi. Rale epe w nan moman sa. Gen nanm ki an danje, gen vi ki an danje. Rale epe w, nenpòt bagay ka pase. Alelouya. Nenpòt bagay ka pase nan moman sa. Jezi monte chwal blan nan moman sa. Jezi rale epe li monte chwal blan nan moman sa. Lè Jezi monte sou chwal blan sa avèk epe l, alelouya. L ap koupe agoch, l ap koupe adwat, l ap koupe devan, l ap koupe dèyè. Alelouya. Lè Jezi monte epe l, lè Jezi monte cheval sa avèk epe l nan men l, e paske gen nanm ki an danje, e paske gen nanm ki an danje, e paske gen Jezi ki nan batay. Jezi ame kòm sòlda. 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 Santo. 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 Fè sa w gen pou fè ak Bondye. Sa w gen pou fè avè l. Sa w gen pou fè avè l. Sa w gen pou fè avè l. Ah! Sa w gen pou fè avè l. Sa w gen pou fè avè l. Sentespri, sa w vin fè avè l kounya? Sa w vin fè avè l? Sa w vin fè avè l? Isatakai, Metsakia, Kamasaya. Sa w vin fè avè l? Elaisai. fè a fè l. Sa w vin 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 fè a fè l. Ay. Imasheke. Nansakiyamai. Sa w vin fè a fè l. Ey. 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 Mesye. Malkou. Shekendakiyamai. Ey. Ey. Sa w vin fè a fè l. Ey, sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l. Pòt la louvri, sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l. Ey! Sa w vin fè a fè l, Bondye. Sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l. Ènmi an pa ka fè pa l la. Sa w vin fè a fè l. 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 Sa w vin fè a fè l, Bondye. Sa w vin fè a fè l. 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 Sa w vin fè a fè l, Bondye. Sa w vin fè a fè l. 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 Vin fè a fè l. Sa w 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 vin fè a fè l. Esakemasa. Ay kay ay kay kay. Sa w vin fè a fè l. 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 Sa w vin fè a fè l, Bondye. Sa w vin fè a fè l. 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 Sa w vin fè a fè l, Jezi. Sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l. Ou fè sa w vle. Sa w vin fè a fè l. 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 Sa w vin fè l, ke w fè l. Ke w fè l. Sa w vin fè a fè l. Sa w vin fè a fè l, ke w fè l. Sa w vin fè a fè l. Sa fè lontan m t ap tann ou. Ou te dezespere pou te rive. Sa w vin fè a fè l. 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 En el nombre de Jesús. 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 Lo que tú viniste a hacer, hecho está. Hecho está. Hecho está. Lo que tú viniste a hacer, hecho está. Lo que tú viniste a hacer, hecho está. Lo que tú viniste a hacer, hecho está. En el nombre de Jesús. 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 Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Al nombre de Cristo. Bendito sea el nombre de Jesús. Bay moun ki bò kote w la lamen, di l konsa, leson Jòb te aprann ansanm avèk madanm ni nan, leson Jòb te aprann ansanm avèk madanm ni, zanmi l yo nan eprèv li. Yon lòt ankò, yon lòt fwa ankò. Leson Jòb te aprann ansanm avèk madanm ni ak zanmi li yo nan eprèv li. Kriye alelouya. Alelouya. Nou konnen nan levanjil, eprèv, nou di eprèv la se yon lekòl li ye, yon inivèsite li ye pou moun k ap sèvi Bondye yo, pou kretyen yo. Nan menm lekòl sa, sa w ap aprann yo, ou gen pou al anseye lòt moun lè w fin pase klas sa yo. Al nombre de Cristo. Yo di nou anseye pou nou aprann, nou aprann pou nou anseye. Sa pwofesè sa ou genyen nan lekòl eprèv sa, ki se Bondye, sa l pral moutre w nan lekòl la, nan mitan eprèv la, w ap gen pou anseye yo avèk lòt sa k gen pou vini yo. Amèn. A su nombre. Al nombre de Cristo. Aleluya. Bendito sea el nombre del Señor Jesucristo. Nou ta renmen senyale kèk vèsè pou ou avan nou anseye w leson sa yo ke Jòb te aprann nan eprèv la, pou nou ta kapab wè kèk ekspresyon kote Jòb, antanke yon nèg ki te dwat devan Bondye, yon nèg ki te elwaye de tout mechanste, yon nèg Bondye sot nan syèl la, l ap temwaye a sèl ka nèg sa, yon nèg kote ke Bondye di pa sou tè a pa t gen tankou l. W ap wè kote nou sot li la, nan vèsè 25 la, nan Jòb chapit 3, kote Jòb fè konnen, Alelouya! Sa bagay ki te fè l pè a. Bagay ki te fè l pè a, se menm bagay sa k vin rive l. Li di sa l pa t vle rive l la, sa l pa t ap tann ki t ap rive l la, sa l te gen perèz pou l pa t rive l la, se li menm ki rive l. Sa montre nou, malgre Jòb t ap mache dwat devan Bondye, malgre Jòb te gen krentif pou Bondye, malgre Jòb te yon nèg ki te pafè kay Bondye, malgre Jòb te yon nèg ki te jis devan Bondye, men l te gen perèz pou eprèv la rive lakay li. Jòb te gen perèz, li te pè eprèv. Sa, malgre Jòb te yon nèg ki te nan nivo espirityèl ke l te ye a, men li te pè eprèv. Li te pè lekòl. Li di sa l pa t vle k rive l la, se li menm ki vin rive l san l pa t ap tann. Lo que me espantaba, lo que me causaba miedo, lo que tenía en mi mente como, aleluya, algo terrible, como enemigo, es lo que me ha pasado, es lo que me ha sobrevenido. Bendito sea el nombre de Cristo. Job tenía miedo de que le llegaran momentos difíciles. A pesar de que era justo, temeroso de Dios, apartado del mal, perfecto en su camino, no había uno como Job, pero él tenía miedo de pasar por el proceso, de pasar, aleluya, por la prueba. O sea, por más alto que sea el nivel del hombre de Dios, por más alto que sea el nivel de la mujer de Dios, tiene miedo al proceso. Porque el ser humano, el hombre espiritual está metido dentro de un hombre carnal, dentro de un hombre adámico. El hombre adámico tiene miedo a los problemas. Por eso a la hora que se aparta La gracia de Dios, el favor de Dios en la vida del ser humano, el hombre se convierte en un ser común. Por eso a los hombres de Dios, cuando se descuidaban como Sansón, ¿vieron cuando se descuidó? Sansón se convirtió en un juguete. Porque lo que llevaba a Sansón como el hombre más guapo de aquel momento era la gracia de Dios. Por eso cuando la gracia se apartaba de Sansón, cuando estaba en la mano de Dalila sin cabello, sin fuerza, era un niño. El hombre que peleaba con miles de hombres y ganaba, ahora necesitaba un niñito para guiarlo, porque el hombre no sabía dónde iba. Era un niño que estaba guiando a Sansón. El hombre que estaba lleno del poder de Dios. Como Dios no estaba, como Dios salió de él, Sansón se convirtió más pequeño que un niño, porque era el niño que lo guiaba, era el niño que lo estaba llevando. Nan moman, nèg sa te pi guap nan moman, Samson. Samson sa, li rive yon moman, lè ti gras la ale, se yon timoun piti te gen plis pouvwa pase l. On timoun piti te gen plis otorite pase l. On timoun piti vin devni yon gid li. Se sa k fè w wè Jòb di sa l pa t vle rive l la, se li k vin rive l. Pa gen nou youn nan la ki nan levanjil ki ta renmen pase pa eprèv. Pèsonn. Pa gen moun nan levanjil, menm si w wè moun ap vole ponpe, li di w ba l Jezi nan toutan, m ap fè, m ap chante nan solèy, nan lalin, nan bon tan, tout sa k rive n nan kontan. Pa gen moun ki ta renmen eprèv rive lakay li. Mesye sa yo rele eprèv la, madanm sa yo rele maladi a, pa gen moun ki ta renmen pase ladan. Di moun ki bò kote w la, menm si w pa ta renmen l rive, menm si w pa ta renmen l rive w, si w nan lis la pou l rive w, l ap rive w kanmenm. Sa w gen pou fè, mande l pou l prepare w pou lè l rive, pou w kapab gen fòs pou pote viktwa. Sa vle di se pa perèz pou nou genyen, se pa pè pou n pè sa k ka vini demen maten. Se prepare pou n prepare nou nan lafwa, nan krentif pou Bondye, pou nenpòt sa k rive, pou Bondye ban nou fòs pou n kapab pote viktwa. Paske m pa ka pè pou sa m konnen k p ap rive m pase. Si l pa rive, m pa ka konn nan ki nivo l ap rive. M pa ka pral pè pou eprèv ki pral rive m demen maten, san m pa konn ki eprèv, m pa konn si m tou kanalize eprèv la. Yo janm montre w kote Salomon te pase yon eprèv? Di m nan ki kote w jwenn nan Bib la kote yo te montre w Salomon te pase eprèv. Pa gen kote nan Bib la yo montre w kote Salomon te pase eprèv. Li fè tout tan l ap viv bon moman jiska lanmò. Men, si w chache nan Bib la pou w wè kote David te pase eprèv, depi nan kòmansman David, depi nan vant manman David jiskaske David pral mouri, l ap pase eprèv. Sa vle di gen dwa gen moun ki pa nan lis eprèv la, men genyen k ladan tou. Piske m pa konn si m nan lis eprèv la, mwen pa konn si m pa ladan, devwa m se mande Bondye gras ak favè pou l prepare m lè l rive. Al nombre de Cristo. Jòb, nan chapit 6 la, gon kote misye di konsa, Poderoso Dios. Nan vèsè 4 la, Precioso sea el nombre de Cristo. Misye di konsa, Bondye itilize flèch li a pou l pase l anndan m tankou yon klou. Li konsidere eprèv la kòmsi se yon flèch yo pase anndan yon moun. Lè pou rale flèch sa, ou konnen sa, li kwoke, alelouya, li jwenn ap tri pou l kwoke, li pa ka soti. Misye konsidere sitiyasyon l lan kòm yon flèch Bondye. Li pa akize madanm ni papa non, ni dyab non, li di Bondye. Y tu flecha me ha clavado, la flecha del Todopoderoso me ha clavado. Sa vle di sa l t ap viv la, l ap rakonte. Sa vle di nou wè yon nèg k ap pase yon eprèv, kote ke misye di moun li konnen k t ap rive avan, se moun sa k pa rive menm. Li di moun li te konnen k t ap rive nan moman eprèv la, se moun sa k pa rive. Sa fè m vin di w aswè a, konte sou Bondye. Konte sou Bondye, tande. Nan Sòm 118 la, vèsè 8, 9 la. Vèsè 8 la, yo di se vèsè santral ki divize Bib la an de pati. Ant Nouvo Testaman avèk Ansyen Testaman. Sòm 118 la, vèsè 8 la. Kote l di konsa, li pi bon pou w ta mete konfyans ou nan Bondye ke w mete konfyans ou nan lòm. Nan vèsè 9 la, li di w, li pi bon pou w mete konfyans ou nan Bondye ke w mete l nan gwo lestomak yo. A su nombre sea la gloria. A su nombre sea la gloria. Misye di yon pawòl. Li di bagay li te konsidere kòm bagay ki pa bon, kòm abominab, li di bagay sa se yo menm ki manje l kounye a. Pa konn sou la non. Lè misye te rich, li pa t konn eprèv. Li di bagay sa, bagay li te konsidere kòm fatra. Ou sa moun pòv, moun ki pa gen lajan ki ta dwe manje manje sa. Li di kounye a, sa se manje pa l la l ap manje kounye a. Li di nan chapit 6 la la. Al nombre de Cristo. Li di, lo que era abominable para mí, ahora es mi alimento en mi proceso. Sa, sispann fè zizi nan levanjil. Ou genlè pa tande sa m di w la. Sispann fè zizi, sispann fè enteresan nan levanjil. Se yon miltimilyadè k ap pale la wi. Yon bagay li pa t janm konnen l ta manje. Se li l ap manje kounye a. E l te oblije manje, li pa t gen lòt li te ka manje. Se li l te oblije manje, se li l te genyen, pa t gen lòt li te ka fè. Sispann fè zizi nan levanjil. Pafwa n kale kò nou plis nan levanjil ke n chache Bondye. Nou fè plis enteresan nan levanjil ke n asire sali nanm nou. Ou konn sa fè pafwa w konnen la, fò w konnen dja anyen pa vo anyen. Nou vin tonbe nan bagay Salomon an. Misye fèmen liv li a pou l ekri Eklezyas la nan chapit 12 la, nan vèsè 13 a 14 la, li di, alafen, tout se vanite, li di, anyen pa vo anyen. Yon nèg ki te rich, miltimilyadè, nan mwens 15 jou, li vin pi pòv ke tout pòv ki te sou tè a. Paske pòv ki t ap mande a pa t gen vè sou kò l. Ale nan Jòb chapit 7 la, vèsè 5 la pou w wè kote l di w li te gen vè sou li. Nèg ògeye a. Nèg ki te rich la, ki te gen pil moun ap sèvi l la. Kounye a se vè, paske gen moun ki pòv, li pa malad. Gen moun ki pòv, li gen de pye l. Men gen moun ki rich, ki pa gen de pye a. Sa kiyès ki pi bon la kounye a? Kiyès moun ki pi bon la? Avèk pòv ki gen de pye a, avèk rich ki pa gen de pye a? Pòv ki gen de pye a, se li ki pi bon. Sa nèg ki te pi rich la, jòm sa, li vin pi mal ke tout pòv. Non sèlman l malad, e non san l ap boule, li fini vè ap soti sou li. Ou konn sa k rele yon moun vivan epi pou gen vè pran sou ou? Se Ayiti m konn tande bagay sa yo. Se dyab yo konn voye sou moun, yo fè vè pran sou moun nan avan yo antere l. Anben, Jòb pa t ko antere, li pa t ko mouri. Vè t ap monte sou li. Òm ki te jis la, òm ki te dwat la, òm ke Bondye te bay temwayaj de li a, òm ke sou tè a pa t gen tankou l la. Gade sa Bondye fè l. Di moun ki bò kote w la, Bondye fè sa l vle. Bondye fè sa l vle. Bondye granmoun li fè sa l vle. Bondye pa dwe moun okenn esplikasyon. Di moun ki bò kote w la, Bondye pa dwe w esplikasyon. Li ba w esplikasyon lè l vle. Li ba w esplikasyon si l vle. Ou poze l kesyon, l reponn ou si l vle. Si w pa dakò, sa se afè pa w. Men Bondye fè sa l vle. Granmoun li fè sa l vle. Dios es soberano. Es soberano. ¿Por qué Dios lo hizo? ¿Por qué? ¿Por qué? Al nombre de Cristo. Aswè nou bezwen montre w byen rapid kèk leson Jòb te aprann nan eprèv li a. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa k fè Bondye te mande Satan pou Jòb epi l pa mande Satan pou madanm Jòb? Nou genlè pa la non. Bondye mande Satan, Èske w pale sèvitè m nan Jòb? Men l pa mande pou madan Jòb. Si Bondye t ap mande pou yon moun aswè a, nan senk moun ki nan fanmi an, nan de moun ki nan fanmi an, nan twa moun ki nan fanmi an, pou ki moun li t ap mande? Di moun nan sa. Si, bay moun ki bò kote w la lanmen. Si Bondye t ap mande pou yon moun aswè a, alelouya, pou ki moun li t ap mande? Èske se pou ou oubyen se pou mwen? Amèn. Sa enpòtan. Sa enpòtan. Sa vle di syèl la te konn Jòb. Men syèl pa t konn madanm Jòb. Ou genlè pa la. Ou genlè pa la. E sa Jezi di nan Matye 7, 21 wi, a 23 wi. Pou gon pakèt moun o dènye tan yo pral di m pa t janm konnen nou. Sa gen moun sou tè a k ap vole pope, k ap fè zizi, k ap fè limena, Bondye pa genyen yo nan lis li souple. Li pa genyen yo nan lis li. Danyèl nan eprèv, li priye Bondye, mande Bondye esplikasyon. Yon zanj vin di Danyèl nan sonj, li di w pa ba tèt ou pwoblèm non. Nan syèl la yo konnen w, yo pale anpil de ou. Nan syèl la yo konnen w nan syèl la. Yo renmen w anpil nan syèl la. Alelouya, no te turbes, Daniel, no te preocupes, en el cielo tú eres amado, en el cielo se habla de ti. Ou ta dwe poze tèt ou kesyon aswè a, èske nan syèl la yo pale de ou? Èske nan syèl la yo konnen w? Èske nan reyinyon k ap fèt nan syèl la, èske yo pale de ou? Èske si Bondye t ap mande pou yon moun nan zòn Manman Tingo, nan kay kote w rete a, nan lekòl kote w ye a, èske yo t ap mande pou ou? A su nombre sea la gloria. A su nombre sea la gloria. Premye bagay nou te ka anseye w, ke Jòb te aprann nan lekòl la, a su nombre. Leson nou aprann yo, se poutèt demen si Dye vle lè nou jwenn yon lòt moun, lè moun nan ap rakonte nou istwa li, lè moun nan ap rakonte n sitiyasyon l, fò demen maten pou n ka di l mwen menm m te gon m gon istwa tou. M sonje m te preche isi a, m pa konn si nou yon ansèyman m t ap fè, nan ansèyman syans familyal la, m di nou gon nèg ki te rive yon moman li t ap pase yon eprèv, li gon sèl ti patat boukannen li te rete nan men l. Li boukannen patat li, l ale li moute yon pyebwa avèk yon kòd, li di l pral manje patat la, lè l fin manje patat la pou l pann tèt li. Pandan misye ap kale patat li konsa, lè misye gade anba, li jwenn yon moun k ap manje po patat la. La misye di non. Si mwen menm m vin gen patat la, m ap fin manje l pou m ka tiye tèt mwen. Epi gon moun k ap manje po patat la, sa vle di nan sitiyasyon sa, nan eprèv sa, nan fil sa, e pa sèlman mwen menm ki nan fil la, gen youn ki pi rèd pase m. Se di m p ap tiye tèt mwen ankò. Wi, m ap pran kouraj, m p ap tiye tèt mwen ankò, paske nan eprèv sa, gen youn ki pi mal pase m. Di moun ki bò kote w la, pa bay legen nan batay la, gon moun ki pi rèd pase w. Gon moun chay pa l la pi lou ke pa w la. Gon moun pwoblèm pa l la, e paske l pa pale, l pa rakonte, li pa pran mikwo si l ta pran mikwo la, w ta pran pwoblèm pa l la pi rèd ke pa w la. Si l ta plenyen, ou t ap di, bueno, si bagay la konsa li ye, monchè m ap pran kouraj. Se poutèt sa Bondye pase nou nan lekòl, pou n kapab anseye yon lòt moun. Lè lòt moun nan di m ap kite levanjil, ou di non, pa kite levanjil. Pa m nan te pi rèd pase m, m pa t kite levanjil, Bondye pa t kite m poukò m. Lè moun nan di m ap kite fwaye, m ap kite nèg sa, pou nou non nèg pa m nan te fè m pi mal. Lè nou menm m ap kite fanm sa, pou nou fanm pa m nan te fè m pi rèd. Se poutèt sa Bondye pase nou nan eprèv yo. Pou n gon, paske nou gon istwa pou n rakonte. Se sa k fè, m ta renmen w aprann sa wi. Poukisa k fè nèg sa, leson, mesaj sa m di m te dwe nou rès la. Nèg sa ki te chita bò sitèn nan, pisin nan. Tout moun t ap geri, tout moun t ap geri. Men li menm, li pa t ka geri. Ki pwoblèm misye te genyen? Misye te di konsa li pa t gen pèsòn pou lage l nan dlo, e pa vre? Lè Jezi poze l kesyon, li di, m pa gen pèsòn. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, E moun ki te paralize menm jan avè l yo. E moun ki te malad menm jan avè l yo. Lè yo fin geri, yo pa t wè l. Yo pa t wè l, pastè. Yo sèlman fin geri, yo kite l pou kò l. E pa sèl mesye non ki te paralize. Te gen lòt paralize menm jan avè l. Yo fin pran benediksyon yo. Di moun ki bò kote w la, tout sa w ap beni avè w, kite rale. Pa ba tèt pwoblèm, rete la. Di moun ki bò kote w la, rete la, tande, bay moun ki bò kote w la lanmen, rete la, tande. Sa k ap beni, kite yo beni. Sa k ap marye, kite yo marye. Sa k ap vwayaje, kite yo vwayaje. Sa k ap fè kay, kite yo fè kay, kite yo ale. Kite yo ale, rete kote Bondye mete w la. Paske pa w la se yon bagay espesyal. Di moun ki bò kote w la, ou se yon moun espesyal. E poutèt sa, Bondye gen bagay espesyal l ap fè avè w. Ou te ka ede l. Ou pa janm poze kesyon, moun ki t al mennen mete l bò pisin nan, kot moun sa? Li byen pa t gen moun ki pou jete l. Èske nan avan l te rive bò pisin nan? E pasaj li te peye? Petèt se yon pasaj li te peye. 38 an. Li di Jezi, m pa gen pèsòn. Li rakonte Jezi istwa, wi. Li di Jezi, lè m ta bat pou m ta lage kò m, lòt yo pi rapid pase m. Lòt yo pi fò pase m. Li gen ki ta gen parenn yo, marenn yo, baz yo. Alelouya, viv ansanm yo pou lage yo la. Men l pa t gen ni viv ansanm ni viv pou kont yo. Se sa k pral rele Jezi atansyon. Bib la di lè Jezi pral fè yon vizit espesyal. E vizit Jezi pral fè kote misye te ye a, Jezi al vizite misye espesyal. Jezi sot lakay li nan wout li te ye a, l al vizite yon moun espesyal. Bib la fè konnen lè Jezi rive kot misye, li voye je l, li wè misye, li dekouvri ke misye gen anpil tan nan eprèv la. Ou di moun ki bò kote w la, menm lè w gen anpil tan nan eprèv la, rete la. Jezi gen yon nan lis li a, rete la. Rete la. Sa nou aprann nan sa, e ke misye te gen pasyans. E ke misye te konnen ke mirak li a te gen pou l rive kanmenm. Ou genlè pa la non. Misye te konnen, alelouya, jou pa l la te gen pou l rive. Di moun ki bò kote w la, jou pa w la gen pou l rive kanmenm. Ke Satan move, ke Satan pa move, ke lanmè leve, ke lanmè pa leve, ke yo fache, ke yo pa fache, ke yo vle, ke yo pa vle, jou pa m nan gen pou l rive. E lè jou pa m nan rive, pa gen dyab nan syèl, pa gen zanmi, pa gen baka, pa gen dyab nan mond envizib k ap kapab bloke benediksyon m nan. Wi, jou pa m nan gen pou l rive kanmenm. Lè Jezi rive bò kot misye, li di misye gen anpil tan la, misye se yon gèrye. E si misye pa bay legen pou tout tan sa l gen la, li rete la malgre l pa gen pèsonn, malgre lòt kale yo pa ba l pwoblèm, li rete la. E nèg sa bezwen yon mirak espesyal. E sa k fè m di w konsa, ou se yon moun espesyal, eprèv pa w la gen dwa se yon eprèv espesyal, ministè w la gen dwa se yon ministè espesyal, apèl pa w la gen dwa se yon apèl espesyal. Kounye a kesyon m pral poze w la, tout moun ki te ale avan yo pase, moun sa yo se zanj ki te geri yo. A ou genlè pa la non. Tout moun sa yo se zanj ki te geri yo. Men mesye, ki moun ki pral geri? Ou genlè pa la non. Kiyès ki pral geri mesye? Kiyès ki pral di l pran nap li leve mache? Kòman l rele? Kòman l rele? Nèg k ap beni w la, nèg k ap leve w nan tè a, nèg k ap retire nan sa w ye a. Non li se Jezi. Mesye, non li se Letènèl dèzame. Mwen vin pou bagay espesyal la. Tout lòt moun yo ale, se zanj ki te geri yo. E sa k fè moun sa yo, wè moun sa yo, zanj geri a yo pa t gen istwa. Ou gen pa ladan. Moun sa yo zanj geri yo, se moun ki t al lòt bò yo sèlman al dèyè gerizon. Men misye pral gon istwa. E sa k fè lè Jezi pral di misye pran nap li leve mache, misye pran nap la l leve l mache. Epi lè l kòmanse mache, epi moun pral kòmanse mande misye sa k pase w? E pa ou menm a! ale, li pral ale. Kounye a, misye pral oblije pral rakonte istwa la. Misye pral rakonte istwa la. Paske lè moun te konnen l la, yo di, e pa ou menm te wè bò pisin nan? Lè m t al mennen frè m nan, lè m t al mennen sè m nan, lè m t al mennen vwazen m nan, e pa ou? Wi, la misye pral di, se mwen wi. Se mwen. Non, non, e pa ou. Se mwen. Kan misye li pral rakonte konbyen tan l te genyen, sa k te pase, ki moun ki te fè mirak la, kòman mirak la te fèt. Alò, mwen, se pa la non. La ou genlè pa la non. Kounye a, istwa misye, misye kòmanse ap rakonte istwa. Kounye a, lè misye pran nat la, Jezi di misye, pran nat la. Poukisa k fè nat la se yon chay li te ye? Se nat, se sou nat sa li te kouche. Poukisa k fè Jezi oblije di l pran nat la mache avè l? Si l pa pran nat la ankò, sa pou l fè l? Sa l pral mache avè l? Nat la se te evidans, pastè. Nat sa se te evidans pou yo te kapab konprann ke Jezi, alelouya, l pa gen rival. Jezi pa t bezwen lage moun nan pisin pou l geri yo. Jezi sèlman di misye, leve w mache, pran nat ou, leve mache, pran nat ou, leve w mache, pran nat ou, leve w mache. Ti moun ki bò kote w la, leve mache o non de Jezi. Leve mache o non de Jezi. Deklare sou li, deklare sou li. Deklare tout sa k te gen paralize. Alelouya, ke w leve mache. Tout sa k te gen paralize. Alelouya, ke w tonbe. Ke w pran yo mache avè l o non de Jezi. Sa vle di domine sou eprèv la. Mache sou vrè eprèv la. Ou konn sa sa vle di? Pandan l leve mache, sa vle di sa k te gen kokobe a, sa k te gen anpwazonnen an, sa k te fè m pa t ka padone a, sa k te fè m pa t ka renmen an, sa k te fè m pa t ka respekte manman m nan, sa k te fè m pa t ka respekte papa m nan, sa k te fè m pa t ka bon madanm, bon mari a, sa kounye a l pa domine sou mwen ankò. Se mwen k domine sou li. Alelouya! Sa vle di sa k fè m di w se yon moun espesyal. Ou se yon moun espesyal. Sa fè misye li menm li te gen yon istwa pou l rakonte. Sa pral rele ipokrit yo. Ipokrit farizyen eskrib yo. Ki lè misye te nan tout soufrans li an pa t ka la, pa t ka fè anyen pou li. Kounye a mirak misye pral mande. Mirak misye pral dwe yo. Kounye a pral mande misye. Ke moun misye temwaye l de sa k pase. Ke non Letènèl beni. Yo beni non Letènèl. Gen ipokrit ki pap beni non Letènèl. Yo pral mande mil esplikasyon pou mande kote èske se vre, èske se vre, kòman se. Gen farizyen, ipokrit yo pral rive. Yo pral di misye, sa k pase la gwo jodi samdi sa a avèk yon dat sou do w. Se te sa k pase m? Ou vle pou m rakonte pou m di w sa k pase m? Èske nou gen kè? Èske w gen kè farizyen pou tande pou m di w sa k pase m nan? Lè misye kòmanse rakonte pou l di se nèg yo rele Jezi a wi. Nèg n ap pèsekite tout kote l pase, nou di se vòlè, se fo pwofèt, se ipokrit, se avèk demon l ap mete moun deyò a. Ou wè dat sa a, se sou li m te kouche pandan 38 an. Manman pa t ka fè anyen mwen, papa pa t ka fè anyen mwen, farizyen pa t ka fè mwen, doktè lalwa pa t ka fè anyen mwen, pastè pa t ka fè anyen mwen, predikatè pa t ka fè anyen mwen, apot pa t ka fè anyen mwen, madanm pa t ka fè anyen mwen, pitit pa t ka fè anyen mwen. Se nèg sa yo rele Jezi a, lè l rive bò kote m, nèg ki pa gen rival la, nèg ki pa janm di l pa kapab la, nèg ki pa janm fayi a, nèg ki toujou rive alè a, nèg ki toujou rive alè a, nèg ki fidèl la, nèg ki pa nan gade sou figi moun nan, se li menm ki rive. Li di m pran nat mwen, leve m mache. Ke nou te vle, ke nou pa t vle, li di m pran nat mwen, m ap mache sou fyèl mwen. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Di m ba w rès mesaj la wi. M ba w rès mesaj mwen te di w la. Al nombre de Cristo! A su nombre! Ok. Nou pral byen rapid pou nou remèt ou, n ap remèt ou ata. Alelouya, glorificado sea el nombre de Cristo. Premye bagay Jòb te aprann, alelouya, nan eprèv li a, ke richès, byen materyèl se bagay pasaje yo ye. Se premye leson li te aprann. Ann, tout sa l te gen yo, l pèdi yo nan mwens ke 3, 4 jou. Li aprann, alelouya, nan eprèv la, ke bagay materyèl sa yo n ap tiye tèt pou yo, n ap kite Bondye tout pou yo a, n ap fè betiz pou yo a, nou pa gen tan pou n sèvi Bondye, nou pa gen tan pou n jene, nou pa gen tan pou n fè anyen pou Bondye, pou bagay materyèl sa yo. Jòb rekonèt ke bagay sa yo se bagay pasaje yo ye. Al nombre de Cristo! Yon dezyèm bagay Jòb pral aprann. Jòb pral konnen ki vrè madanm ke l te genyen. Ou genlè pa la non. Jòb pral konnen ki tip madanm ke l te genyen. Se nan moman eprèv la. Se nan moman eprèv la, Jòb pral konnen ke madanm ni pa t kretyèn tout bon. Ke madanm ni, alelouya, se bri li t ap fè pou granmesi, men li pa t yon sèvant de Dye. E sa k fè w di w, Jòb se li ki te konn priye pou pitit li yo, lè pitit yo te nan fèt, yo pa di w madanm nan te la. Menm lè fi konn pa konte nan Ansyen Testaman, men yo di w se Jòb ki te toujou ap fè yon priyè espesyal pou pitit li yo. Lè yo te nan fèt pou si yo ta fè yon peche kont Bondye, pou Bondye padone yo. Kot madanm nan te ye? Madanm nan pa t la. Jòb rekonèt, dekouvri ki tip madanm ke l te ye. Jodi a, ou ka pa konn ki tip mari w genyen, toupandan w pa pase nan eprèv. Ou ka pa konn ki tip madanm ou genyen, toupandan w pa pase nan eprèv. Ou ka pa konn ki tip pastè w genyen, ki tip lidè w genyen, ki tip zanmi w genyen. Alelouya, toupandan w pa pase nan eprèv. Se nan moman eprèv la, se aprè eprèv la, nan mitan eprèv la, ou pral dekouvri ki moun ki ki moun, avèk ki moun ki pa ki moun. Jòb dekouvri ke madanm li te sou blòf. Al nombre de Cristo. Twazyèm bagay Jòb, alelouya, pral aprann. Jòb aprann pase moman eprèv yo, difikilte yo, advèsite yo poukont li. San manman, san fanmi. E sa k fè l pa enposib, pa vin ban m ti kwento sa, ti jwèt sa, ti plenyen sa, pou di m ou nan eprèv la, ou kite Bondye paske w pa t gen manman, paske w pa t gen papa, paske w pa t gen mari, se poutèt sa w al plase, ou pa t gen moun ki te pou peye kay pou ou, e sa k fè w tonbe nan fònikasyon, men w te fè twòp tan ap tann nan Bondye, e sa k fè w t al plase. Alelouya, pa gen okenn eskiz paske Jòb te pase eprèv la poukont li. Jozye, Jozèf menm li avè w kòm yon jèn gason, li te an Ejip, li pa t gen ni manman, ni frè, ni sè, ni pèsonn. Alelouya, li te rete fidèl a Bondye. Ou pa gon eskiz pou ap vin di m mwen kite Bondye paske yo te kritike m, m kite Bondye paske fanmi te leve kont mwen. Non, Jozèf se fanmi l. E pa etranje ki te vann Jozèf. E pa etranje ki te lage l nan pisin nan. Alelouya, nan sitèn nan pou yo te pete fyèl li. E pa etranje ki te trayi l. E pwòp frè l. Men Jozèf te rete fidèl. Di moun ki bò kote w la, aprann sèvi Bondye pou kont ou. Aprann sèvi Bondye pou kont ou. Paske gon moman k ap rive ou pa konn kiyès k ap ret avè w. Gon moman k pral rive sou wout la, ou pa konn kòman w ap fini batay sa, pastè. E sa k fè David di nan Sòm 27, vèsè 10 la, di manman m ak papa m te mèt lage m, men Bondye. Sa k fè otè Sòm 121 di konsa, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Amen. Pa di sekou a t ap vin bò kot manman ni bò kot papa. Aprann sèvi Bondye pou kont ou. Aprann gen pwòp Bondye pa w. Di moun ki bò kote w la, aprann gen pwòp Bondye pa w. Sispann konte sou Bondye moun. Sispann viv de eksperyans moun. Aprann kreye pwòp eksperyans ou avèk Bondye pa w la. Toutan n ap pale de eksperyans moun, toutan n ap pale de temwayaj moun, toutan n ap pale de fanmi moun, kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? Pa gon moun non k ap mache dwat devan Bondye pou l pa gen temwayaj non, pastè. Non, pa gon moun k ap mache dwat nan chemen sa pou l pa gon temwayaj non. Fò w gen temwayaj kanmenm wi. Si w pa gen temwayaj, ou mèt revize lavi w paske gon bagay ki pa dwat. An nombre de Cristo. Li t aprann sèvi Bondye la pou kò l. Katriyèm bagay, Jòb t aprann nan eprèv la, li t aprann devni enb. Enb, li t aprann imilite. Paske moun ki rich yo toujou ògeye. Moun ki rich yo toujou konprann yo pa kamarad pèsòn. Moun ki rich yo toujou konprann yo pa krabè pèsòn. Moun ki rich yo konnen yo ka fè moun sa yo vle. Moun ki rich yo konnen yo ka abize moun jan yo vle. Moun ki rich yo konnen avèk richès yo, yo se Bondye sou tè a. Se yo k di ki moun ki dwe viv, se yo k di ki moun ki dwe mouri nan nenpòt moman. Paske avèk lajan, avèk pouvwa ke yo gen, yo fè sa yo vle. Jòb t aprann nan moman eprèv la pou l te devni enb. Yon moun ki enb se yon moun ki sansib, yon moun ki senp, yon moun ki pa ògeye, li gen lajan, li konpòte l kòm yon pòv, li respekte tout moun, li tande tout moun, li tande konsèy tout moun, alelouya, li ede tout moun, alelouya, li pa pran pòz esteral sou pèsonn. Se sa k rele imilite. Sa fè nou di Jezi te enb. Jezi Kris se te, li te yon moun ki te enb, nou dwe aprann atravè imilite Jezi. Si Jòb te ògeye okòmansman, aprè eprèv la, li kite tout ògèy dèyè. Lè l ap sonje vè k te sou li yo, lè l ap sonje sann li t ap woule yo, lè l ap sonje tout pitit, tout madanm, tout sa l te gen k pèdi yo, lè l ap sonje manje l te konn manje. L ap di, monchè, sa pa vo lapenn pou m ap vin kale kò m sou mwen, monchè. Si Jòb pa t konn ede anpil moun, apre eprèv la, li pral aprann ede plis moun. Kriye alelouya! Alelouya! Nan, alelouya, bagay nimewo 5 ke Jòb aprann nan eprèv la, li aprann poze Bondye mwens kesyon. Epi priye plis, fè plis silans e poze mwens kesyon. Paske souvan fwa nan eprèv yo nou poze anpil kesyon. Nan eprèv yo nou pale twòp. Di moun ki bò kote w nou pale twòp nan eprèv la. Ou pale twòp nan eprèv la. Ou plenyen twòp nan eprèv la. Ou dwe priye plis ke plenyen. Epi di moun, kontinye di l konsa, ou rakonte moun afè w twòp. Ou rakonte moun afè w twòp. Ou rakonte moun afè w twòp. Ou plenyen bay moun twòp. Ou plenyen bay moun twòp. Si w ap plenyen bay yon seri de moun, gen moun ki pa ta dwe konn eprèv ou, ki pa moun Bondye. Kounye a ou pral konnen olye yo ta apwoche bò kot Bondye. Kounye a ap di yo Bondye pa yon Bondye eprèv li ye. Se yon Bondye k ap mete moun kouche sou kabann lopital. Se yon Bondye k ap fè moun paralize. Se yon Bondye k ap fè moun pèdi madanm, pèdi mari. Epi tou tout sa k pase w la, la sèvi w yon byen. Jezi sa w mèt ret avè l men m pa bezwen li. Ou dwe pase eprèv la an silans. Ke zye yo wè kote w ap pase. Kounye a, lè w fin pase eprèv la, ke yo pa di w, E pa se entèl? Ou la toujou? Ou la toujou? Ou avèk nèg sa toujou? Ou nan levanjil toujou? Lè sa w pral rakonte listwa. Pandan w ap rakonte listwa, l ap di w, vrèman vre Bondye w la vivan. Bondye pa w la vivan. Lè m ap konvèti, m ap konvèti pou m kapab devni yon kretyen menm jan avè w, paske Bondye w la reyèl. Si m wè Bondye w la ka soti w, retire w nan sa w ye a. Si m wè w ka kanpe la toujou. Anpil moun te di sa pou Jòb, wi. Menm si w wè Bib la pa rakonte w. Payen yo te konnen Bondye Jòb la se te vrè Bondye a. Payen yo ki pa t kwè nan Bondye aprè eprèv Jòb la, fò yo te konnen ke l vo lapèn lè w rete fidèl a Bondye. Kriye alelouya! Kriye alelouya! Ann poze Bondye mwens kesyon paske pafwa w ap poze Bondye kesyon, Bondye pa okipe w non. Ou ka fè yon ane ap poze Bondye kesyon l pa okipe. Ou genlè konnen Jakòb fè 14 lane, 14 lane l ap kriye pou Jozèf wi. Pou pitit Jakòb yo ba l yon manti. Pandan 14 ane Bondye pa di Jakòb nèg yo twonpe w non. Ou genlè pa la, ou genlè pa tande sa m ap di w la. Nèg yo bay Jakòb yon manti, yo di Jozèf mouri yon bèt nan bwa devore l. Èske bèt nan bwa te devore Jozèf? Èske l te mouri vre? Èske yo pa konnen se yo ki te vann li ann Ejip? Poukisa ke Bondye pa revele Jakòb, nèg ki te goumen avèk zanj la, ki te genyen zanj la? Poukisa ke Bondye pa di Jakòb, Bondye pa mete non lòt ti nèg la ann Ejip? Pandan 14 ane, Bondye fè silans, li pa di, li kite Jakòb kriye, fè djèdjè, fè bagay, kòman rele, pote dèy. Nan tan lontan sa, pote dèy, Bondye pa okipe l, li pa vout, li pa. Nan ekspresyon ayisyen. Aprè 14 ane, aprè 14 ane, menm bouch mantè sa yo ki te di l Jozèf te mouri a, aprè 14 ane sa, se menm bouch la k pral di Jakòb, non, misye pa mouri non, misye an Ejip. Ou genlè pa la. Yon òm de Dye konsa pou Bondye kite. Yo pase l nan rejim konsa. Yo bafre l konsa, Bondye pa revele l sa. Sispann di konsa. Lidè yo pa gen vizyon. Paske Bondye ta dwe revele sa k ap pase. Bondye revele lè l vle, tande frè. Bondye revele sa l vle, tande. Bondye revele sa l vle. Si fanm Sounèm nan vin kot Elize, l ap kriye. Elize di, m pa konn sa fanm nan genyen non. Nèg ki te pwofetize pitit la wi. Fanm nan ap kriye, li di Bondye pa revele m sitiyasyon fi a. M sèlman wè l ap kriye. Se lè fi a rive e fi a pral di Elize sa l genyen wi. Lè l pral di èske m te mande w pitit e la l ap rekonèt pitit la mouri wi. Bondye fè sa l vle. Jòb fè tout tan l ap poze Bondye kesyon. Bondye fè silans pandan tout tan sa a. Bondye parèt, li vin reponn misye. Lè Jòb te rete yon sèl, yon ti kal lespri sou li. Zo a se vè a ki te sou li. Epi lè Bondye louvri bouch li pou l poze Jòb kesyon, Jòb pa t ka reponn li. Ann poze Bondye mwens kesyon nan eprèv la, ann priye plis. Al nombre de Cristo. A su nombre. A su nombre. Bagay nimewo 6. Ann mande Bondye plis pasyans, plis pèseverans nan eprèv la. Jòb te aprann sa. Nimewo 7, nou nesesite, ou mèt wè w te nan nivo ke w te ye, w ap toujou nesesite yon lòt moun bò kote w. Ou genlè pa tande sa m di w la. Se nan eprèv Jòb te ye a, li te bezwen moun. Se moun li pa t jwenn, li te bezwen èd. Se èd li pa t jwenn. Sa vle di menm lè ou te nenpòt moun ke w te ye nan lavi a, pa janm di w pa bezwen moun, tande. Ayisyen renmen di pawòl sa. Ayisyen renmen itilize ekspresyon, ou se Bondye, ou se ke se yo ke, li bo isi, bo lòt bò. Non. Si w pa sou moun w ap kale kò a, gon bagay k ap pase, gon kakarèl k ap pwosede k ap rive anba, tande. Aprann viv avèk vwazen, tande. Aprann viv avèk vwazen, tande. Aprann salye moun, tande. Aprann salye moun, tande. Aprann pataje avèk moun, tande. Aprann lè w tande yon moun grangou bò lakay ou, se vwazen, oubyen timoun ap kriye, aprann pataje, tande. Pa gon moun ki pa bezwen moun sou tè a, tande. Jòb t aprann pou l te konnen ke ou te bezwen, w ap toujou bezwen moun nan lavi a. Fòk nou toujou gon bon, alelouya, relasyon m te ka di w pou viv avèk moun. Bagay 8, nimewo 8, Jòb te aprann, li te konn, li te aprann konnen pye Bondye l la, epi l t ap jwi fidelite Bondye a malgre tribilasyon an, alelouya, t ap fè l soufri. Nimewo 9, Jòb aprann ke Satan se yon destriktè li ye nan eprèv la. Li aprann ke Satan se yon destriktè li ye, e l aprann tou gon seri de maladi k ap ravaje lèzòm ki pa sòti nan Bondye, se nan dyab yo sòti. Paske lè Jezi vini, li di nou maladi sa w te genyen an pa nan Bondye li te sòti, se dyab la ki te ba ou l. A nombre de Cristo, t aprann sa. A su nombre. A nombre de Cristo. A su nombre. Bagay nimewo 10 misye t aprann, li aprann ke lè w rete fidèl a Bondye, lè w rete dwat, lè w dwat nan Bondye, sa enmède Satan. Fidelite w enmède Satan. A nombre de Cristo. A su nombre. A su nombre. A nombre de Cristo. Ok, fini la. Ki bagay madanm Jòb te aprann? Madanm Jòb te aprann ke mari pa t nenpòt moun, mari te yon gèrye de Dye li ye. Jòb te aprann apre eprèv, madanm Jòb te aprann apre eprèv la ke mari l pa t nenpòt moun, se te yon òm de Dye ki te avè l. A nombre de Cristo. Dezyèm nan, madanm Jòb te dwe aprann, alelouya, vin devni yon fanm de Dye apre eprèv la. M kwè m si e sèten apre eprèv la, madanm Jòb konvèti. Madanm Jòb konvèti kanmenm. A su nombre. E twazyèm bagay madanm Jòb te aprann, Alelouya! Se mete konfyans li nan Bondye, pa pou l pa t mete konfyans li nan richès, sinon nan Bondye pito. A nombre de Cristo, li aprann konnen vrè Bondye mari l la. A nombre de Cristo. E bagay zanmi Jòb yo te aprann, ou konn sa l te ye? Bagay zanmi Jòb yo te aprann, yo te aprann pou pa foure bouch yo nan zafè moun. Se sa zanmi Jòb yo te aprann. Aprann respekte eprèv moun. Aprann respekte sitiyasyon moun, lavi moun. Lè yon moun nan eprèv, si w pa ka priye pou li, fèmen djòl w. Fèmen bòka w tankou moun Okap yo di l. Si w pa ka priye, si w pa ka di wi ni non, fè silans. Pafwa lè w pral pale konsa, ou ka nan pwoblèm avèk Bondye. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Kriye alelouya! Bèl bagay, pran pòs ou konn.